Kòman nou ye tout moun? So, bonswa, bonjou, sa pral depann de kilè w ap gad videyo sa. So, se Tech Funny, nou gen konn kiyès ki li. Nou gen konn kiyès li ye deja. So, jodi a la, bon, m lakay mwen m pa fè anyen. You know, m deside m di ok, m ap lage yon videyo, ok, sa e premye, m pa ka di sa premye videyo m, sa pa premye videyo m. So, yeah, so sa se videyo ke m ap lage bagay sa, ou wè sa m vle di w lan. And, bon, so m vle fè nou konnen ke, demen si Dye ve, non, pa demen si Dye ve, paske lòt semèn m ap kòmanse lage videyo. So, nou menm k ap gade m, ou konprann, paske nan chanèl la kounye a la nou gen 3000 abòne sou nan chanèl lan, ok. So m vrèman apresye sa, menm lè sa pa anpil, but m konnen e sa se, you know, sa se kòmansman, ok guys. So, yo ban mwen nan TikTok, yo ban mwen nan TikTok paske m t ap fè stupid shit and TikTok twò strict, so yo ban account mwen, so yeah. So m ap plis focus sou YouTube la kounye a guys. Bon, hopefully yo pa ban mwen sou YouTube. Ok, so, yes, lòt semèn m ap kòmanse lage videyo sou chanèl lan. Dri, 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 dri. You feel me? So nou pral wè m kal fè prank. E kal fè, e pa prank. Damn. E pa prank, e pa, non, non, non. Prank. Non. Shit. Ok. Prank. An di, ok, nou, prank. Ok, m di nan anglè, prank. E gen nèg ki funny, man. Ok. So, yeah, guys. N ap lage videyo lòt semèn. E n ap jwenn anpil prank. Ah, yeah. Ok. Prank. Yes. So, like, sa, yeah, sa sound like better. Ok, yeah. M lage prank sou channel lan. And then, yeah. So, abòne, pataje, epi rete, rete non, rete tune, kòman di bagay sa? Rete branche, rete branche. Ok guys, rete branche.